ki lepè? Fò ti avanse pi byen, e pa ou menm non, fò ti avanse pi byen pou w kwè tout sa k ap di yo. Ok lepè. Mwen te kwè jodi a konbyen? 10. 10. Jodi a 10? Ok. Jodi a 10 desanm. Mwen te kwè kòmsi nan viv ansanm, viv ansanm kòmsi gen 25 jeneral, ou menm ou fè 25. Mwen te kwè viv ansanm, nou kreye viv ansanm e respè youn pou lòt, e respè youn pou lòt, kòmsi pou n pa gen kout bal antre nou. Pou lè kòmsi yon jeneral gon difikilte pou yon jeneral pou l rele l pou l frape pòt li pou l wè sa l ka fè pou li ok. Mwen te kwè kòmsi nan game lan ou son lepè. Ou son lepè nan game lan, ou son ansyen nan game lan, se ou menm ki pou ta moutre kòmsi nou menm timoun sa yo kòmsi ki vin nan game lan la men kòman kòmsi pou nou fonksyone kòmsi anndan geto. Paske w son veteran nan game nan. Ok nou la nap swiv. Viv ansanm e lanse on eksimatòm, Viv ansanm di mesye tout gran jeneral pa akòde tout vye pwopo yap pale sou Viv ansanm, nou mande kòmsi poun fon trèv sou kidnapin nan. Nou mande pou n fon trèv sou kidnapin nan e kòmsi kòmsi atansyon ou pa pran nèg a zam nan videyo a wi. Non, bout nèg sa yo zanmi. Epi pou nou wè kòmsi pou nou fè yo sispann pale vye pwopo de viv ansanm ok. M pat gen nèg ki te konn fè kidnapin pase m, tout nèg konn sa. E m son nèg ki gen grenn nan mounda m. Kidnape majorite lòt nasyon yeah gen men viv ou mouri ok mesye e ma chonje lepè ou bilye twò rapid lè w lage nan prizon e lè w vini pa bliye yon e nan prizon l te ye e mwen k te mèt afè e mwen k t ap goumen lè pou m voye bèlè anba vye pye mango sa la wè li. La, ou wè ti rigòl sa la? Sa se yon rigòl dlo li ye, men sa se yon sous li ye. E nou voye bèlè. Lè n ap voye bèlè a, konbyen manch long nou voye bèlè ankò? A 8 manch long nou voye bèlè. A 5 bout manch nou voye bèlè. Ok, nou voye bèlè sa. E si w dèyè w vin regle afè pa w, m pa ret sou ou. Paske yon nèg konsa m ye bourik m ye, il fo m mache ti pa ti pa pou m rive. Tout sa k prese m ba nou devan. Ok. Men mesye, volim frekan nou tèlman ogmante, ou kreye vag. Ou kreye vag. Ou kreye dèdè. Ou kreye vag sa w kreye dèdè. Nèg sa yo kòmsi son ta de timoun ki tèlman frekan. Jeneral nan viv ansanm gen moun yo yo kenbe. Mwen menm pa rapò kòmsi sa m konnen m fè pou bèlè, travay m travay pou bèlè. Nou kidnape on moun. Chen mechan di moun nan e moun li l ye. Al mete w m pa t bezwen konnen. M pale. M pale avè w an dirèk. M di w lepè. E ou mèt fè chen an jwenn moun nan mwen pase chen an plenyen twòp nan bagay sa a. Ok. Ou pa bay moun nan, ou negosye kòb ou, ou pran kòb ou. M tèt frèt. A e konsa m ye. E m pa konn bere gason parèy mwen. Epi toujou, epi toujou, tou dènyèman la, gon gwo pòv malerèz yo kidnape. W ap wè m gen vam, w ap wè vam gen moun ladan l. Men m gen moun ki nan vam, se moun ki fè dezòd ki nan vam. Yeah, Viv Ansanm mande pou kidnapin kanpe, e m kanpe kidnapin. Ok, sa ka rive Viv Ansanm di kidnapin kontinye tou m ka pa chwazi fè l ankò gras. Lè w gason w ap viv fò w gen mo donè. Ok, nou la n ap swiv. M lage foto a sou gwoup la. Lè m lage foto a sou gwoup la, m lage foto a, m di moun nan pa moun mwen non. M di moun nan pa moun mwen, m pa rekonèt moun nan ki tanpèt ki tanpèt. M pa rekonèt moun nan ki tanpèt ki tanpeti, men plenyen an rive sou mwen, pòv malerèz sa yo pran l chak jou nou leve nou bat moun nan. Ok. Sa poko janm anyen ankò. Ou di moun nan pa nan men w. Pandan w di moun nan pa nan men w, epi nan pote boure a, e premye moun mwen e dam lan ye. Men ok, bon m di nou yon bagay. Pa twò pale, pa di yon bagay. Men kòmsi poukisa kòmsi e m rete kwè kòmsi si m gon timoun, kòmsi m te gen Tilo, m te gen JBP. Men m pa ka fè yon timoun pou l twòp pou mwen non. M ap toufe w nan pasay. Yeah. Vag, Vag voye nèg li yo tante vin fon kidnapin lakay mwen la. Yeah. Lè m rele, Vag vin rele, m di Vag. M t ap fè kleng mwen desann sou li Bèlè. Devore tout figi l a kout bal. E pandan atak n ap goumen an la, pandan barèt la pèdi, m tande Vag fè konnen, o wi, vire tounen, m toujou di m ap fè desann sou nèg. E kounye a la pou a kisa m ap fè desann sou nèg. 400 gangle rive jous nan kòlèt. E m rete kwè an bès mwen t ap an vòg ou. La a kòmsi ou gen lapawòl, kòmsi lè fini tou e nèg ou yo kòmsi ki plis pa ki plis pa aplike tout kòmsi prensip nan viv ansanm yo. Pase kòmsi e ti klan pa nou n ap moute, e ti klan pa nou n ap moute, epi lè moun nan kidnape a ou di se Didi. Epi Didi di manti, epi moun nan lakay ou yo jwenn li. Ala peyi a kote. Ba ou mal pale avè w. Ban mwen menm, chak lè yon foto. Ou tande? A vle di sòlda yo ki fè m pa mete yo nan videyo a, sòlda yo pa enpòtan non paske yo gentan avè m ladan. Tande w ap tande mawon. Se nèg a zam yo fon evakye. Mesye, w ap tande m byen mawon. Mwen menm si jounen jodi an. Penpès moute kote m moute a lè m sot nan boujòy la m te souse e m toujou di mwen men 400 m ye. Vwala 4 ou tande. Ou pa 400 vre. Tande m cheri. E pa tout moun ki a inifòm nan kòmsi ki vle di e fanatik ekip la l ye. Ok. Sa yon bon banm di w. E vag dèdè si w vle menm jan m mache nèg sa yo mete yon team. Ou tande wè team lan ou konn toujou timoun zòn tande gratè pa rele. Ok nèg sa yo mennen pwisan isi la se anlè mwen ki bon met e nan Cameroun nan m ye pou piblik si w pa vin yon 6 nèg bò lakay mwen tande bawon nèg sa yo men kijan yo fonksyone yo gen dwa fè la devan lakay la la yo di yo prete zam sa lè w gade yo tou kite l dèyè l se nèg ki toujou ap vin fè tapaj banm di w byen bawon dèyè petro fin bon e pa se lè yo konnen fin bon konnen si w bobèl mwen ye m tap desann sou yo 1. Dezyèmman, wè jou lè m te vin la, bawon, lè w te ban mwen 3 nanchon wi, 4 kès bal. Misyon pou m te frape nèg sa yo, paske konnen yo gen tan retire pi fò zam devan lakay mwen. Lè mwen menm fin fè reyinyon avèk nèg ki devan lakay mwen, yonn nan jounal yo tankou te misye genlè fè devan lakay li, men m konnen l toujou sou ranse, misye vin konnen kounya, misye vin sou men l. Li plis ret anlè, tankou w konnen lè sa gen goumen bay sou li, li plis ret anlè, mwen m pa ka jwenn li. Wè chak lè yo lage yon foto sou gwoup lan, mwen menm an pèsòn, m desann, m al kote l, m montre li. Konsa l di m, premye lè bagay pou jeneral Matyas la. M di misye moun sa nan mwen, li di non, moun sa pa nan menm non. M di bon e se ou toujou nan lari? Li di ban m di w, e de bakò ki konn nan lari, se li menm, se Didi. M di anben, si e pa ou li pa nan mwen, nan men kiyès li ye? Jeff e nan men Didi. M oblije kounye a m vini. M pa ka di anyen. Lè yo fè yon bagay ki tèlman fò, on chèf m te konnen, yo chanje chèf la. Ah bon w pa chèf? Chèf, ban m di w, chèf, ban m di w. Wè, lè konplo ap mare, ou oblije bese. Ou bese zèl ou. Lè ou pa konn nan nenpòt, ou konprann nan nenpòt bagay, ou atrapan, ou pa konnen. M pral di w. Dezyèmman, lè w pale a, voye videyo dam nan, foto l, m ale m al kot misye. M di, nou te nan 31 an? Li di wi. M di moun sa. chèf li pa nan men m. Misye pa nan men w. Misye ap bloke. Misye e moun bawon an wi. Bawon pa tèlman konnen sou moun ki vin kote bawon son malerèz li ye. Misye pa nan men w. Jean Michel. Sa vle di, ou wè lè pote boure a fèt la, lè sa m ap konn gen 6 moun anndan an. Lè al nan sef lan. Kounye a pandan e bò Badia m te ye, kounye a mande m ti dam sa ki jan l rele, li di m rele Adeline. Ou wè? M di pa gen pou li, ba ou te mande m. Nèg sa yo tèlman frekan, nèg sa yo pa moun sa yo chak jou Bondye mete. M di e pou li ba ou te mande an. M di wè jan nèg yo fòkè. Lè yo konn sa yo ta fè chèf. Wè lè yo fè zak yo m pa konnen, yo ka fè tout jeneral nan viv ansanm nan lari. Ok. M pral pale w sou bagay chen an. Lè bagay chen an li di, granmoun, m di wi. Li di, si se kòb n ap ba li pou nèg yo kite sou ansanm, m di a pa ki bagay kòb sa w ap pale ansanm avè m nan? Pa pale bagay kòb. E lè chen an vin di, li pa grapyay, li pa masisi. Èske w konprann chè? Li di li pa grapyay, li pa masisi. Si nèg la yon jeneral li ye, nèg la pede plen, l pede plen, l pede plen. Bon m di w grenn bagay byen. Bon m di w bagay byen. Mesye viv ansanm gon pakèt nèg ki a karaktè ladann. Kòmsi lè m di w viv ansanm gon pakèt nèg ki a karaktè ladann, w ap wè viv ansanm gon pakèt gwo bout tonton ladann. Mph. E sa k fè, e sa k fè kòmsi m te vin yon slogan ki di lè batay la kare, gen gwo lestomak, gen gwo kòlèt k ap frape kòlèt yo, men sa l vle di. Nan viv ansanm, nan viv ansanm gen atak yon jeneral ap resevwa nan viv ansanm l ap kanpe, gen nèg, gen jeneral nan viv ansanm k ap resevwa yon atak li p ap ka kanpe. Se yon jeneral nan viv ansanm ki pou kòmsi ki pou sipòte l. Men ok, lè l konsa, ou ka wè nèg Latibonit ka pran yon nèg viv ansanm kòmsi gen dwa nèg te di, a mesye tèl nèg tèl nèg kòmsi oubyen kokorat 100 ras tèl bagay, Bendji sa e moun pa wi, byen rapid. Mwen poko janm konnen sa k epòk m konn ap fè kidnapin. On jeneral rele m pou on moun pou m nan plenyen. Men mesye, m pral di nou yon grenn bagay byen. Byenvini pa konn ansyente. Sa ka rive w te ka nan game anvan m, gen etap m ladan l ou poko ladan l. Se pa kòmsi m plis pase w. Gon bagay pou rele, chak moun gon don, chak moun gen ama yo. Tout moun kòmsi fonksyone jan w kapab. Si se jan w di l la la, ou pa chèf, ou pa ka chèf. Si kounya la, m kreye Ti Lyon, m kreye Kòlbi, pou Kòlbi soti pou l twòp pou mwen, m ap di Kòlbi gade m ba w 5 minit pou w deside, swa w viv, swa w mouri. Aye mwen k kreye w. M pa ka kreye yon timoun pou twòp pou mwen. Pèmèt m di w sa, ou wè nèg sa yo vin twòp pou ou a la nan desann figi. Yeah, e nan desann figi nan granmoun visye, nèg sa yo twòp pou ou la. Si, talè, talè, ou wè si pandan nèg sa yo te vin twòp pou ou, ou te fè yon apèl sou viv ansanm. Ou te di, frè m yo, m konnen Viv Ansanm gen 25 jeneral sou li. Nan 25 jeneral Viv Ansanm genyen an, e mwen k fè 25 la. Enben mesye men vant, men dèdè, soti pou twòp pou mwen nan Viv Ansanm. M konnen Viv Ansanm pa konn vag, m konnen Viv Ansanm pa konn dèdè. Viv Ansanm, m vle nou deside pou nou ban m vag a dèdè jan blan an mande l la. Epi w ta wè kòman viv ansanm t ap kanpe, ou ta wè kòman. Gade, nou pa t ap menm bezwen desann menm non. Sa k fèt la pa t ap rive la non. E Kempès, al tcheke kote Dèdè a vag sa ye. Pou l tande lòd tout jeneral yo k ap bay la. E Dèdè, e vag. Al remèt Kempès tout zam sa yo. Ebyen Kempès ki pral konnen sa lap deside avè nou, si lap tiye nou, si nap viv, si lap ka viv avè nou, si l pap ka viv avè nou. Yeah. A vle di nèg la gen dwa fè kaka, lap fè tout malpwòpte. Ou menm kòmsi nan laj ou fin rive a la e poze pou ta poze ti gwòg pou ta bwè, ou vin tounen yon granmoun visye, yo ba w 5 goud ou pran l, yo ba w 10 goud ou pran l, ou pa ka pase nèg la lòd. Chèf, nèg sa m pa pran kòb nan men yo non. Nan lè ou gen kòb, alè ou pa gen kòb. Tout bon wi. Men pa di gad chalè, koulè nèg yo fon kòb, ou tande sa map di w la? Menm chalè vekse. nou, e pa nèg yo rache lè nou.